Hello, hello, zanmi m yo. Hello, hello YouTube. N ap gade fèy sa la. Atè an la, se fèy joumou. Anpil nan nou kapab wè li. Mwen menm tou, avan m te vin konnen sa, se jis on fèy ki la, li pa gen kras enpòtans, li pa gen kras benefis ladan li. Se jis joumou an senpleman. Depi l fin fè joumou, nou kite fèy lan gaspiye, nou jete l, fè fimye avè l, bagay sa yo. Jodi a m ap di nou ke e pa jis joumou an senpleman ki bon nan pye joumou an. Fèy lan osi li bon, boujon joumou an li bon. E pa jis fèy rèk lan, m kapab konprann sa, ou pa ka fè anyen ansanm avè li, men fèy ki nan pwent lan, k ap pwofile an, li menm konnen li vrèman fresh, li vrèman soft, ou kapab fè anpil bagay ansanm avèk li. E li gen yon bann benefis ladan l ki bon pou nou, imen, pou sante nou, pou li ede nou avèk zye nou, li gen anpil vitamin ladan li. M ap vin sou sa talè konsa. But, pou moman sa la, ann pale de ti anfan, timoun piti piti ki fèt fèt yo. Kijan fèy joumou an, boujon joumou an, sa ki nan tèt lan, ti pwent lan, sa nou wè la ki nan men m lan, se li k boujon an. Li bon pou timoun piti, ou kapab fè te ansanm avè l pou li. Ou bouyi li, ou kase l, jan l ye la, ou kase li, ou bouyi l, ou pran dlo a, ou bay timoun nan bwè l. Li bon pou gaz, li ede l avèk kwonik, vant fè mal k ap toumante li lè l fèt fèt. Vant fè mal sa yo toujou toumante yo, toujou dose gaz, oubyen dlo vant lan ki toujou anndan, ke l bezwen vomi l oubyen l twalèt li. Sa n ap gade a ap ede timoun nan anpil anpil. Pa neglije, pa jete yo. Lè nou konnen nou pral akouche, pran l, mete l sèch, seche li. Epi tou lè lè an rive, jis bouyi li, lave l, byen lave, epi bouyi l bay timoun nan. L ap ede timoun nan anpil. Now, pou nou menm adilt, boujon an osi, li bon pou nou. Nou kapab bouyi li, nou kapab bwè li. Li bon pou gaz, li ede nou avèk, li ba nou bann vitamin, vitamin A, vitamin C, ki vrèman bon pou, vitamin A li bon pou sight, pou zye nou, li ede nou wè. E nan vitamin C an li menm, li bon pou po nou, pou cheve nou, pou zo nan kò nou, li also bon pou sa osi. E pa jis joumou an senpleman ki gen benefis. Fèy lan gen bann benefis ladan. Ou kapab pran fèy lan, ou kapab fè salad ansanm avè l, lè l fresh, lè l vrèman jèn. E pa sa ki di an non. Ou tchake l. E menm jan avèk on spinach, on epina, ou kwit li menm jan. Ou koupe l, ou tchake l, epi ou bouyi l, ou fè sa w gen pou fè ansanm avèk li. Se bon, li bon pou nou anpil. Li gen bon ti vitamin ladan li, bon ti bagay ki pou ede nou an bon sante. W a di fèy sa la li menm, ou kapab di l twò sèch, ou kapab, lè w pase men sou li, ou santi yon bann ti pikan ladan l. Sa pa, ou pa menm bezwen okipe li. Men chache youn nan pwent lan, w a di boujon an, ti fèy piti yo k ap devlope yo nan pwent yo, ti fèy sa a n ap gade an, fèy sa a, bon bagay. Ou kapab fè legim ansanm avè l, menm jan epina. Nenpòt sa w ka fè avèk epina, ou kapab fè l ansanm avè l osi, san pwoblèm. Li gen bon vitamin ladan l. Zanmi m yo, pa, ou konnen, Famè Louis, depi l jwenn yon bon ti bagay k ap bon pou sante nou, ede nou avèk bon health pou nou, pou zye nou, pou kò nou. E m ap toujou pataje l ansanm avèk nou. So ankò, fèy joumou, mezanmi m yo, li bon pou nou. Pa neglije ansanm avèk yo. Li bon pou zye nou, li bon pou po nou, pou cheve nou. Li mete strength, fòs, li fè cheve nou genyen bon strength ladan li, ki vrèman bon pou nou. E nan avèk moun k ap gen cheve k ap tonbe, bagay sa yo, manje fèy joumou an, fè ti salad ansanm avèk li, bouyi l, jan nou vle fè li. Pase yon ti grès ladan l, bagay sa yo. Li vrèman bon pou nou. So, pa neglije, zanmi m yo. Ankò, mèsi. Mwen te kontan pase ti mesaj sa ba nou jodi a. E m konnen nou menm tou, lè nou tande li, n ap pase l bay zanmi nou, bay share li avèk fanmi nou. Pataje li. Pase mesaj lan pou mwen, pase mesaj lan pou avèk zanmi nou yo, pou yo kapab viv an bon sante, pou nou kapab viv lontan, pou nou kapab gen bèl ti po sou kò nou, bèl ti cheve nan tèt nou, and pou zo nou kapab gen bon fòs ladan ni, pou lè nou vin ti granmoun, pou nou pa, oh, zo m ap fè m mal, arthritis ap touye nou, bagay sa yo. Ok, zanmi m yo, ankò, mèsi dèske nou te branche. À la prochaine.